Bonsoir tout le monde. M ta renmen di tout moun, m ta renmen swete tout moun yon bòn ane dans le Seigneur, yon bonne journée d'indépendance et bon sabbat dans le Seigneur. E, you know, Bondye bon pou nou tout, li pèmèt nou wè nouvèl ane an e m ta renmen konnen konnya èske nou tande mwen, paske talè a nou te gen yon ti pwoblèm de son, èske si nou kapab tape wi ke nou tande m silteplè. Èske nou tande m? Sa m ta renmen nou share live lan. Ok, so tout moun di wi, nou kapab tande m. M pap long, ben Bondye si tèlman bon ke Letènèl di m pou mwen, you know, sa m pral fè la, pou m fè l avèk nou. E Bondye gran e li bon. E m swete ke tout moun, you know, ok. De sa Letènèl di m, toutan n ap pale, pral gon katastwòf Ayiti, pral, you know, Ayiti pral detwi, e n ap pale de nouvèl Ayiti an. E anpil fwa, m konnen tout moun di, well, kisa sa vle di, nouvèl Ayiti, se sèlman malè n ap pale, you know, pou Ayiti. Wi, pral gen yon katastwòf an Ayiti, e Letènèl di ke si pou li, pou nouvèl Ayiti an rantre, sipoze, you know, gon katastwòf. Paske li oblije detwi tout moun ki pral kanpe lan wout li pou li kapab delivre Ayiti. E so, se lan sans sa ke nou di ke pral genyen on gran bagay ki pral fèt. M pa kwè se Ayiti sèlman, but Letènèl fè m di, se pou Ayiti li fè m di l konnya, se pou sa, se sa m ap, you know, m ap di. So, lan moman sa, ou kab share live lan, paske lan kèlke minit, m pral montre nou sa Letènèl vle m pataje avèk nou. So, lan nouvèl ane sa, ane dènyè, 31 desanm, Letènèl toujou di m, m toujou mande l, priye l, mande l, di l, kisa k pral fèt ane sa? Ane dènyè, 31 desanm ane dènyè, li te di m, ebyen, se pral, ane 2020 an pral on ane de guerre et de victoire. E n ap wè, you know, coronavirus lan se on gè mondyal li ye, ke nou vle l, ke nou pa vle li. E, but gen anpil moun ki gen viktwa tou lan mitan, sa ka lan mitan 2020 an. Men, yè swa, Letènèl di m, ane 2021 se on ane de délivrance. Men li di m, sonje, pa gen délivrance san soufrans. Si w pral delivre yon bebe, ap gen soufrans. So, m ta renmen di nou, nenpòt sa nou wè k ap pase, pa dekouraje, kenbe pye Bondye, e n ap wè délivrance pèsonèl nou e peyi nou. Anyways, pou m pa twò lontan, m ta renmen share sa Letènèl mete lan kè m pou m share avèk nou. So, m pral share screen mwen avèk nou e, you know, n ap wè. So, sa m vle di nou, se ke pou nou pa pè, nenpòt sa nou wè k ap pase lan lavi nou, you know, bay vi nou a Bondye. So, m pa vle pou nou panse, oh, ya, se yon pwofèt de malè, ke kèk lan nou panse l, ke nou pa panse l, it's okay. Men, plan sa m ap montre nou, se yon plan ke Letènèl pran dèzane, depi 2008, li kòmanse ban m plan an, e plan fini konnya. So m ta renmen, Letènèl di m, toutan n ap pale de plan, de plan, nou pa janm di anyen. M ta renmen just ban nou, Letènèl vle ke mwen ban nou on ti apèsi de sa l vle fè an Ayiti. So, m p ap montre nou anpil, se li just vle pou montre nou, pou nou wè ke sa, lè l di l pral delivre Ayiti an, l ap delivre l vre, paske plan de délivrance lan deja la. E se pou sa, lè m te di nou, Dubai pa anyen devan sa Ayiti pral ye, paske Ayiti se bèl, i bèl. Ou wè, malgre tout sa k ap fèt lan peyi an, Ayiti cheri se yon peyi ki bèl e ki ekstraòdinè. Mwen menm, I love Haiti, m renmen Ayiti, m renmen Ayisyen. You know, l'autre jour, mwen resevwa on tèks de yon moun ki di konsa ke Ayisyen se yon bèt ki malpwòp, ki tout bagay ke yo lan relijyon, ke yo lan kretyen ou non, son, kankou se vye moun. Mwen menm mwen di non, m di Ayisyen son bon pèp. E lè nou gade, nou tout, nou renmen ede yonn lòt. But nou sitèlman pase anpil fwa, nou desansibilize, kankou nou sitèlman pran. Men, pèp lan son bon pèp, e se pèp Bondye nou ye, e m vle nou konnen ke se pèp Bondye nou ye, e Bondye gen plan spesyal pou nou, paske nou spesyal. Se pou sa Letènèl fè anpil jalouzi lè n ap adore lòt dye, lè n ap fè mechanste, lè n ap fè sa k pa sa. So, Bondye vle pou nou retounen a li, e lè nou retounen a li, nou pral wè sa Bondye pral fè pou nou e pou peyi nou. So, anpil moun, lan kèk, menm lan lòt live m te fè, yo di, oh, poukisa se toujou Ayiti n ap di pral bagay, paske Letènèl, kankou Bib lan, lan Bib lan, li di nou, Letènèl chati lanfan ke li renmen. So, nou pral wè poukisa. Bondye is so good. E m pral just montre nou yon ti bagay. M te montre nou, jiskavan m ta renmen priye, you know, anvan mwen montre nou sa m pral montre nou an. Papa, ou di m vin la pou m montre pitit ou yo on sinopsis de kisa ou vle pou yo e kisa ou pral fè pou peyi an. Pè dè sye, mwen mande w, tanpri, se ou menm, w a voye Espri Sen w avèk mwen, Papa, m pa konn pale, pale pou mwen, e pèp lan k ap gade an, ke yo kapab resevwa sa w ap voye pou yo an, e an retou, y a ba ou glwa e onè. Mèsi, se yon jounen de saba ou fè premye, you know, jou ane 2021, ou di son ane de delivrans, e nou di w mèsi pou delivrans lan. O non de Jezi, nou priye w. Amèn. All right, èske nou prè? M pral share screen mwen avèk nou. Ok, I'm ready. M gen, Kevin is right there helping me, so. Ok, m mete vèsè a lan tou lè twa lang yo, ok, paske an anglè li di nou, "For I know the plans I have for you, declares the Lord, plans to prosper you and not to harm you, plans to give you hope and a future." Sa, se lan Jeremi 29, vèsè 11. E an fransè, li di konsa, "Car je connais les projets que j'ai formés sur vous, dit l'Éternel, projets de paix et non de malheur, afin de vous donner un avenir et de l'espérance." E an kreyòl, li, se Jeremi 29, vèsè 11. An kreyòl, li di, se mwen ki konnen sa m gen nan tèt mwen pou nou, pèp ayisyen. Se mwen menm Seyè a k ap pale. Se byen nou mwen ta vle wè, pa malè pou nou, mwen ta vle demen nou jwenn sa n ap tann lan. Jeremi 29, vèsè 11. So, Bondye, li gen, li pa vle plan de malè, men de bonè lan lavi w. Men, anpil fwa, Letènèl vle, you know, ban nou plan ke l gen pou nou an, men kisa nou menm nou fè? N ap kouri dèyè lòt dye. Olye pou nou vin lan pye papa nou, n ap kouri. Ebyen, Letènèl di, li vle pèp la retounen a li. Li vle pou pèp la retounen pou ap, you know, pou ap obsève lè 10 kòmandman, paske se pèp Bondye nou ye, e li vle nou retounen a li pou l kapab lage benediksyon sou nou. Ok? So, premye bagay m ta renmen share avèk nou, m te share li lan on live deja, men li pa t klè paske se lan liv lan. E liv sa a, m ap montre nou an, sa se ladan tout plan Letènèl bay la, mwen fè l ladan. E mesye ki ede m fè plan an, paske mwen wè vizyon yo, ok, mwen wè vizyon an, e li voye m lon rèv, m te wè mesye sa, e lè m al bò, li voye m al bò kote li. Mesye an, e on jou m ap pral mennen l pou nou kapab wè li, mesye an, li gen, li pa genyen men goch, li gen yon sèl men, e lan men sa, li gen sèlman twa dwèt, e twa dwèt yo defòme. So, e m ap mennen l pou nou kapab wè li yonn de sè jou, e se mesye sa Letènèl fè m wè lan rèv, e li di m al jwenn li, l ap fè, l ap, sa w gen lan tèt, sa m montre w lan tèt ou an, l ap, se kankou li genyen on, sa yo rele USB a, se konsa l genyen lan brain mwen. Epi, lè m ap esplike l bagay yo, li di m, Junon, m deja wè sa w di m nan, epi li fè l sou papye. Misye pa ayisyen, li pa janm al Ayiti, li son nwa, on ameriken nwa, men se ekstraòdinè pou wè sa mesye sa pral fè. Ok, so, Kevin, I'm ready. So, premye sa m ap montre nou, tanp lan, ok? Ou gen the outside? Oh, you didn't do this, ok. So, la tanp lan, m vle montre nou li, sa se anndan tanp lan, e anndan tanp ki gen pou bati an Ayiti an. Now, m pa vle moun di ke Sè Junon di ke tanp Jerizalèm. M pa vle di sa, paske Letènèl pa di m sa. Letènèl di m li bezwen on tanp bati an Ayiti, ok? E nou wè lan tanp lan, m ap montre nou, koz m share avè nou, anndan tanp lan, l ap di, c'est l'Éternel qui est Dieu. Tout sa k ap fèt la, se pou glwa Bondye. Si li pa fèt pou glwa, paske sa m ap di nou la, lòm pa kapab fè l, ok? So, anndan tanp lan, ekstraòdinè. E lè mesye k ap draw tanp lan, li fè tout desen sa lan 3 jou. E li di m konsa, lè, mwen m pa a designer per se, paske m wè, se konsa m te wè tanp lan, men m pa kab fè l. So, you know, mwen eksplike misye e li fè l. E l di lè l ap fè tanp sa, li santi yon men dèyè l k ap fè, li fè 3 jou l pa dòmi. Li design tanp sa lan 3 jou. E tout sa w wè anndan tanp lan, li di Letènèl, you know, di l this is it. Kankou, you know, it's gold k ap anndan. But m vle montre nou, tanp lan ap gen 4 etaj. 1, 2, 3, e katriyèm etaj anwo, kote l ap pran on pakèt moun. E anndan tanp lan, 10 kòmandman yo, ok, paske se pèp Bondye n ap retounen a li. E si nou wè, you know, la, ou wè atè an la, atè an la se dlo. So, n ap mache, you know, sou dlo. It's extraordinaire. E tout la, se ò, ò, ki pral anndan tanp lan. Letènèl di tanp sa, se ti tan l ap bati, e se pa bagay ke Letènèl ban mwen konnya, pou anpil nan nou k ap tande m, you know, kèk tan, depi apeprè 10 an, Letènèl di m, depi, you know, apre tranblemanntè, Letènèl, you know, di m, gon tanp ki pral bati, e se titanyen tanp lan pral bati pou li, paske li di pou sa l pral fè Ayiti an, tout, e tanp sa ap ouvri 24 sou 24 kote moun al ba l glwa e louwanj e onè. You know, si nou wè depi 2012, drawing sa fini. So, sa fè konbyen tan? Sa fè, you know, plis ke, you know, 8 an. So, bagay Letènèl ap planifye, se pa, you know, se pa bagay konnya, but li planifye paske Dieu est un Dieu d'ordre. So, m te just vle montre nou, paske lòt jou lè m t ap montre nou, pa t byen, men sa se anndan tanp Letènèl la, you know, ki pral, you know, ki, you know, ke nou pral wè. I mean, kote, anwo la, you know, it's like gen kote pou fè batèm nan, e se dlo sa k ap pral tonbe la, e k ap pral ale jis anba. So, you know, I mean, m pa kab menm dekri nou, men, you know, this is extraordinaire. Ok, next one. Ok, la, men Ayiti jan l ye konnya, right? Sa, se Site Solèy. E anpil, you know, anpil bagay, right? Anpil imaj ke nou di, mezanmi, e pou sa anpil moun pèdi espwa, yo di, Ayiti, ebyen, you know, kisa k pral fèt, gade tenten. M ta renmen montre nou sa Letènèl montre m, jan l pral ye, e li just nou wè sa, men kòman Letènèl di, Site Solèy pral ye. Go ahead. Men Site Solèy. Menm kote an nou wè a, si nou wè, this is what it's gonna look like. So, you know, and m te gon blan ki t ap chache mwen, ki vin wè mwen, ki di m Letènèl di l, you know, men ki kalite, you know, bagay li pral wè an Ayiti, you know, koz Letènèl di blan li pral delivre Ayiti, so l vin bò kote m, li mande m plan, li di m konsa, well, li vle pou m ba li plan Ayiti an. M di l, gade, ou wè, ou konn yon bagay, ou wè m se fi, but pa okipe w, paske m di l se yon lyòn mwen ye, e Letènèl konnen ke, you know, se sa, paske m di l konsa ke, m pa bay plan bay pèsòn toutan Letènèl pa di m kiyès pou m bay plan. E nenpòt moun, including ke w blan, ke w nwa, ke w ayisyen, nenpòt moun ki vin eseye pran plan oubyen vòlè plan, pa okipe w, fyèl ou ap pete, ok? So, you know, but lè misye di gen store Versace, gen tout bagay sa yo, gen Louis Vuitton, m di, yes, I know, paske this is, sa nou wè, can you go back? Sa nou wè la a, ok, sèl Bondye ki kapab fè l. E Bondye deja genyen tout plan, you know, lan wout pou li fè sa nou wè la a tounen sa. Go ahead, Kevin. The new one, yes. No. Yes. So, sa se bò lanmè, Site Solèy. Bèl bagay, gen condo, gen store, you know, kote touris, kote, you know, lè dimanch, ou kapab al mache. E kote sa, se pa kote lè w ap mache bò dlo an pou yo kidnape w. Paske depi, kankou m di nou, si moun yo pa kite kidnapè, ebyen fyèl tout ap pete. So, they need to, you know, and se pa mwen menm k ap di l, se Letènèl ki di l. So, you know, to make sure ke sa, you know, ke nou vin jwenn Bondye, kite sa n ap fè a, paske pou nou kapab viv nouvèl Ayiti an. But ankò, that's what it is. Dènye foto m ap montre nou, just Letènèl di m konsa, toutan w ap di plan, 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 pèp lan dwe ap di, èske gen plan vre? This is the plan. E tout sa, kankou m di nou, plan sa, what I see in vision, mesye sa, li mete l sou, se kankou li gon USB drive lan brain mwen, and he does it. M ap montre nou yon dènye, you know, pati, yon dènye foto lan plan, 'cause m pa ka montre nou. La, sa, tout moun di kòl, kisa sa ye? Well, guess what? Sa se lopital pitit Bondye, ok? Sa se lopital ki pral, sa se sa k ap ranplase lopital jeneral. You know, so this is, se plan sa Bondye genyen pou nou. E lan lopital sa, Letènèl di m konsa, ke pli gwo lopital timoun lan Karayib lan, se lan, l ap, you know, ap gon branch ladan ni, e moun ap soti lan tout Karayib lan pou yo vin mennen, si tèlman ap gen espesyalite lan, you know, lan lopital Pitit Bondye a, ok, sa se non lopital la, lopital Pitit Bondye, ok, e so, you know, lan lopital sa, definitely gen yon branch, se Children's Hospital pou timoun, lopital pou timoun, kote, you know, n ap gen tout kalite espesyalite and all of that. La, se sou kote lopital la ki genyen tout kalite ofis doktè, bagay sa yo, parking, you know, bèl bagay. So, m vle di nou ke lè m ap pale de plan Letènèl gen pou nou an, sa se just, m just montre nou twa foto jodi a, ok, men se pa kankou, se pa tenten m ap pale. Letènèl ban m plan sa, ki li ban m li an vizyon, ke mwen, m al jwenn yon moun, yo mete l sou papye, tout plan, epi li bay plan ekrit lan. So, ok, nou montre bèl lopital, but kòman nou pral fè gen lopital la? So, li bay kòman, kisa k pou fèt pou plan reyalize. So, plan ni vizib e alekrit. So, se sa m te vle montre nou pou m di nou pa pèdi kouraj, ke nouvèl Ayiti an la e l ap vini. E m swete ke nou pran Bondye kòm sovè pèsonèl nou, pou nou bay vi nou a Letènèl. Paske, èske w pa ta renmen wè nouvèl Ayiti an? Imajine, men lopital, lopital jeneral, lopital leta, sa se lopital leta, wi, ki pral, paske Ayisyen, nou tout pral genyen aksè a care medikal. You know, kankou se pa, you know, sa ki rich lan gen bon lopital, sa ki pòv lan al lopital. Non, tout Ayisyen ap genyen aksè a doktè e a lopital, you know, pou take care sante nou, sante pitit nou. Nou pa bezwen al Miami pou yo take care nou, nou pa bezwen al Boston oubyen lòt kote, but Letènèl a deja fè plan pou, e moun kounye a se lakay nou yo pral vini pou yo jwenn bon swen medikal. Nou pa di alelouya, mezanmi, mwen, e pou sa, lè m di nou that I am excited, you know, lan sa Letènèl pral fè an, m ta renmen nou konprann, you know, ke sa Bondye pral fè an, ke li pa bagay. Kote nou pral jwenn kòb pou fè bèl bagay sa yo? Te m di nou, pa okipe nou, Letènèl, Letènèl bay tout plan, li bay plan finans lan, li bay plan ekrit lan, li bay plan. So, Letènèl gentan gen tout bagay li planifye. Se pou sa, lè moun ap di tèt mwen pa byen, m pa okipe yo, paske pou m te fè sa a, m pa just rete m bagay li. Mwen verifye pou m make sure ke m pa fou vre. Paske lè m tande vwa a ap pale avèk mwen, di m men sa k pral fèt, men li ban m vizyon yo, li bagay, epi li di m kèk bagay, so e pou sa m fè anpil rechèch, pou m si ke Letènèl ap pale avèk mwen, li deplase m kote m ale an Almay, pou mwen si, men kote m prale, li voye m Cayman Islands pou dlo, li voye m an Almay pou elektrisite, e tout kote l di m ale yo, e li di m, you know, gen lajan, li mete on lajan tèl kote pou, you know, pou pwojè, pou kèl bagay, and so it's done. So, nou pa bezwen worry. E te m di nou, Bondye sa l vle fè, li vle pou nou kwè par la foi. Bondye vle pou nou aji fwa nou kòm pèp ayisyen, pou nou ale de lavan. E se pou sa, ou wè tout tray n ap pase la, mizè n ap pase, imilyasyon n ap pase, lan zye kote y ap di Ayiti, se li menm ki pli pòv, ki bagay, sesi, sela. Se pou sa, Letènèl pral ap, you know, lan plan, e pou sa l di Ayiti pral vini yonn nan peyi pli rich du monde. And guess what? Letènèl gentan gen plan l. Se pou sa, you know, but sa Letènèl di m fwa sa, paske tout moun ki, ke Letènèl bay yon plan pou peyi an, oubyen ki vle fè yon bagay pou peyi an, kisa yo fè? Yo pete fyèl moun nan, yo touye l, yo detounen l, yo bagay. But Letènèl di fwa sa, bebe sa, yo pa kapab touye l. Paske Letènèl mete pye l lan, you know, mete men l lan batay la, se batay la, se pa pou nou, men se pou Letènèl dèzame li ye, e Letènèl mete men l lan batay la. So, you know, so nou pa bezwen worry kote kòb ap soti, Letènèl gen plan sa. E yonn nan bagay te m di nou, you know, Ayisyen toujou ap chache èd. Yo, you know, oh, ban m èd, blah, blah, blah. Lè nou pa reyalize ke fòs la se la. So, guess what? Pli fò lajan, se lan Ayiti avèk lan Ayisyen l ap soti. Paske Letènèl di lajan lan mitan nou deja. So, you know, and se nou menm ki tout patou dans le monde ke Letènèl ap fè fè l. Now, si yon moun pran plan sa ke m montre la jodi an, yo kopye l, e y al fè tenten avèk li, fyèl nou ki pete an, m pa responsab. Ou wè, Letènèl fè m montre nou li, men panse ou pral fè tenten avèk li, m sorry pou ou. So mwen ba nou warning, men sa Letènèl pral fè, li di m montre pèp la pou yo wè, pou yo gon ide, men plan m gen pou yo, pou yo retounen vin jwenn mwen, pou yo jwi lan nouvèl Ayiti an, pou yo patisipe ladann. Imajine, menm yon dola ou gen, ou p ap bay li si ou konnen Bondye ap fè sa pou ou vre. Letènèl vle pèp lan retounen a li, Letènèl vle pou nou obsève presèp li yo avèk 10 kòmandman l yo, pou nou pran l kòm sovè pèsonèl nou, you know, pou nou vin jwenn Bondye, pou nou detounen nou du mal e vini jwenn Bondye. So, se sa m te genyen pou nou jodi an. Mwen swete ke, you know, kè nou kontan e ke nou kwè ke Letènèl ap delivre Ayiti. E menm si nou pa kwè, zafè nou, paske avèk nou, san nou, avèk mwen, san mwen, Letènèl gen plan Ayiti an. E l ap fèt kanmenm. So, lan sa k pral fèt a, nou sonje pa gen delivrans, pa gen akouchman san doulè. Pral gen doulè, men apre doulè lan, se delivrans lan k ap vini. So, m vle nou konprann sa, e m vle nou di Bondye mèsi deja pou sa. But can you imagine, nou kab imajine, sa se just yon ti pati, wi. M pa vle montre nou lòt yo, paske Letènèl pa ban m pèmisyon. Li di m ban nou yon ti gade pou nou kapab wè ke sa l ap di an serye ladan, ke gon plan de delivrans. So, m p ap tade, m pa konnen si m kapab pran kèk kesyon from Facebook. Èske, are there some questions? Ok, pa gen kesyon. So, m ap fè yon ti tan, si pa gen kesyon, m swete nou yon bon saba dans le Seigneur e kenbe la, pa lage, nenpòt sa nou wè ki pase, kenbe pye Bondye, ke Bondye beni nou. I'll see you later.